Se la pou m te vin wè w. Malfektè sal. Ou pa wè kòman pou te pran lajan nan men frè m nan pou. Hein? Gerizon m pral chèche. Epi se yon vye pawòl sal ou te di ou fè l konnen se mwen k touye sè m nan. A kisa madanm sa vin pale la? Non, ou fè l konnen se mwen k touye manman m. Avè w menm m ap pale. A chwal la ou vle pale? Wi, avè w m ap pale menm. Ki chwal sa? M konnen chwal nan savann yo mare sa. Sa w ap di m nan? Kote sa w ap vin di m nan la? An! Mika, kot sa la on ti sèvis m nèke mande w la, ou gentan lage djab dèyè m ki pou vin ap anmègde m poutèt on ti sèvis sèlman m mande w pou on ti foto sèlman, an, depi lè m te gentan wè w te sot an pwovens ou te vin isit la kanyan kanyan kan m te gentan wè w te gen djab dèyè w m pa pa depi jodi a la. Pa pale ansanm avè m, pa byen ansanm avèk ou menm aprè de jodi a la pa janm pale ansanm avè m. Ou wè, ou wè la? Sa k ap pase konsa? Woy, padon Rosa. Rosa, si se ou, padon. Woy, Rosa, m mande w padon. Si se ou, padon, Rosa. Woy, woy, si se ou, padon, Rosa. M mande w padon. Padon. Genlè sa ougan te di nan e vre. M pa ka konprann bagay sa. Kòman misye wè Rosna bagay la pran lòt faz nan menm la? Nòmalman se lannan wi. Fò m al dechouke lannan. M pral ba lannan gwo presyon m konnen kòman pou l ban m esplikasyon de lanmò Rosna. Kèt mesye, gad kijan m ap byen pase sou tèt bann egare yo. Lè konsa la, yo panse Ti Mika mouri. Bann egare yo. Ebyen kounya m ap byen pase sou tèt yo. M santi vi m alèz kounya la. Yo panse yo pi fò pase m. Ebyen m pi fò pase yo tou. Lè pou yo la, lè konsa Ti Mika gentan mouri, l remouri, l remouri, enben wi. Men l mouri la kounya. M ap byen pase la sou tèt kòb yo a. Ey, demwazèl! M w ap byen pase. Pa bliye kondisyon w te gen a Mika. Kiyès ou ye? Ou p ap konn kiyès mwen ye kounya. Degaje w, kou w konnen, pote kòb li a ba li. Oh. M w ap manje kòb la, atansyon w pa pote kòb pa l la ba li. Men kiyès ou ye, m pa wè w, pa fè m wè w. Ou p ap wè m, sèl sa m vin di w, pote kòb Ti Mika a ba li. Si se pa sa, w ap mal pase. Ebyen oke, m ap fè sa. M fin pale wi. M ap fè sa. M konnen m te gen randevou a Mika. Men m t ap fè yon ti enjoy mwen anvan m ale. M pral pou li wi, m pral pote vye kòb li a ba li. Paske fò m te gentan konnen l te gen yon valè dyab k ap mache avè l. Gad jis kote m vin chita, m ap pran plezi m tande o wi, o bat pou m pa bliye Ti Mika m te gen randevou, m konnen m te gen randevou avè l. Shit, bon m tou al kote l. Lala! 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 Pati! Avanse vin jwenn mwen non. Ou ka ban m yon ti esplikasyon de lanmò Wesna? Kòman sa? Lanlann, wè jodi an la, w ap di m tout, w ap di m kòman Wesna fè mouri. Oh, kòman sa? Kòman m fè konnen? Wè Lanlann. Ou pa konnen se Ti Mika ki te touye Wesna deja? Bon, m sot kay yon bòkò la. Li pale ansanm avè m, li fè m konnen se ou menm ki tiye Wesna. Se tout bagay sa a, ou pa konnen se manti bòkò konn bay moun verite? Lanlann, ban m esplikasyon de lanmò Wesna. Kòman se mwen ki pou ba w la freo? M ap eklate w devan m nan si w pa di m kòman Wesna fè mouri. E kisa w vle di m pa la? Ou pa konprann sa m di w lan? Kisa w vle di m? Bon w konnen kòman Wesna mouri deja. Lanlann, mwen bezwen esplikasyon nan men w de lanmò Wesna. Kòman Wesna fè mouri? Nan ki fason Wesna fè mouri? Se sa m bezwen konnen. Se sa w mete anfas mwen w di m se Mika ki tiye Wesna? Se sa w fè m kwè? Kòman se mwen ki mete anfas ou? Ou pa Ban m esplikasyon kòman Wesna fè mouri. Se sa ke m bezwen nan men w. E kisa w vle di m konsa? Ou chita ap di m bon esplikasyon de lanmò Wesna. Kisa w vle di m konsa? An, Mika, kot sa la yon ti sèvis m nèke mande w la, ou gentan lage djab dèyè m ki pou vin ap anmègde m poutèt yon ti sèvis sèlman m mande w pou yon ti foto sèlman, an, depi lè m te gentan wè w te sot an pwovens ou te vin isit la kanyan kanyan kan m te gentan wè w te gen djab dèyè w m pa pa depi jodi a la, pa pale ansanm avè m, pa byen ansanm avèk ou menm aprè de jodi a la pa janm pale ansanm avè m. Ou wè, ou wè la? Sa k pase? Pa vin mande m sa k pase non, ou wè la? Men vye kòb ou a. Se kòb ou a, se yon dyab ou ye, se yon lougawou ou ye. Ou vle montre sa m vle di an? Kòm eklate w devan m nan lè sa w konnen. E kisa w vle di m? Kòman w fè se mwen ki t ap mande w? Ban m esplikasyon de lanmò Wesna. Kòman pou m ba w esplikasyon sa la? Mwen si m konnen de lanmò Wesna. Ou konnen se Ti Mika ki touye Wesna deja. Ou chita vin di m ba w esplikasyon de lanmò Wesna. Mwen sa m konnen, ou chita di m ba w esplikasyon, esplikasyon. Lanlann, manman m mouri m pa konnen. Manman m mouri, m pa konn kòman fè mouri. E ou ka di m tout bagay Lanlann. M bezwen w esplike m. M pa bezwen lòt bagay nan men w. Sèlman esplike m kòman Wozna fè mouri. Nan ki fason, se sa ke m bezwen konnen. E ou gen sa pa konnen deja se Ti Mika ki touye Wozna, ou vini w ap di m ba w esplikasyon de lanmò Wozna. Mwen sa m konnen, e kisa m konnen de lanmò Wozna ankò? Bon ou deja konnen se Ti Mika. M te la lè Ti Mika t ap touye Wozna. M pa t janm panse sou se dyab an pèsòn konsa non. M chita dèyè a m ap bwè yon ti sèlvès e tande m tande yon moun parèt, yo demwazèl, piga w bliye sa w te pwomèt Mika, fò w pote l ba li, o wi m wè w ap gaspiye lajan, si w pa pote lajan bay Mika, li p ap bon pou w. Se yon dyab an pèsòn ou te ye sou mwen la m pa t konnen, di m byen pou m konprann. Ou menm ki fout touye Wozna. Ou menm ki fout touye Wozna. Kòman se mwen ki touye Wozna? E sa m konnen Wozna mwen si se sa mwen mezanmi. Mwen sa m konnen de lanmò Wozna. M te touye Wozna kisa? Ou pa konnen se yon timoun m ye ak kisa m ta pral touye Wozna? Mwen wè pou sa m ap kite kay la. Si se sa w vini sou mwen avè l m ap kite kay la. Papa fè m mal. Sa k pran w la sè? Kisa k pran m dyab ou a w te voye vin nan mède m lan? Kote w konnen m jwenn dyab? Mezanmi nan kisa w ap mete m la sè? Kote m konnen w jwenn dyab? Mezanmi o, bon sa w ap di konsa, kote w jwenn pawòl sa yo? Avan yè m ap pale avè w, ou fè m konnen se pa ou. Jodi a la menm chita m ap bwè ti sèlvès mwen, ou vini m tande w wi, m tande yon bagay parèt nan zòrèy mwen, o demwazèl sesi sela sesi sela, kounye w vin di m sa w kenbe nan bagay sa yo, di m byen pou m konprann sa k gen dèyè tout sa k ap fèt yo la se poutèt ti lajan an. Kèt. Move siy wi mesye. M te gentan konnen e pa nou menm ki fè sa vre. M te gentan konn sa. Depi jan bòkò sa t ap depale ban mwen m te gentan santi sa. Kè m fè m mal pou tifi an wi menn. Lanlan! Bon sa m konnen mezanmi antrave w ap antrave m la m flou de tout sa w ap di m yo wi sè m. Ou flou de tout sa m ap di w, ebyen sa l te vin di m nan la m konnen se frè m ou ye m te gon misyon ansanm avèk ou men m t ap fè yon ti enjoy mwen anvan m te vin kote w yon lòt ti kay lè m tande yon vwa vin mete m cho sesi sela sesi sela men m pote kòb la ba ou kounya pou m wè sa la sa. Sa Kisa l ap fè m mete? Kounye a sa ou ban mwen, sa ou ban mwen, sa sa ka fè? Nannan, m gentan konnen se pa ou menm ki fè aksyon an. M mande w anpil eskiz cheri. Ou konnen frè w renmen w anpil. Men, m t al kay ougan vre. Fason ke l te di m sa, m te oblije di se ou menm ki fè sa. M di m ap eseye pase tès lan konsa. M vrèman mande w eskiz. Sa vle di ou te byen konnen ougan pa t ap janm ba w verite. Kounye a w al kay ougan w al depanse lajan, ou fè ougan fè manti sa yo sou mwen. Sensèman, mwen regrèt. Mwen mande w anpil eskiz pou sa. E m panse w ap arive konprann mwen. E dayè, Rose se sè nou l te ye. M pa kwè w t ap fè yon bagay konsa vre. Sa vrèman fè m mal. Mwen mande w eskiz pou sa. Men koze. Oh, kounye a la menm, e frè m ou ye. E mwen menm ki te mete w sou kou, m fin fè misyon an, m ba w lajan. Konbyen kòb yo te ba w? Oh, kòman pou m di w konbyen kòb yo te ban mwen an? Poutèt ti foto a tout bagay sa yo? Ok, men pou sa ou pa ka pa byen avè m pou w konnen ou sè ke m gen, ou tande? Ebyen ok freo, nou pa gen pwoblèm. Ou wè tout sa m sot di yo la, se emosyon k fè m di yo. Paske m pa wè sa m sot fè la pou gentan ap voye dyab vin swiv mwen la. M pa voye dyab al swiv ou non sè m pa fè anyen non. Franchman m pa fè anyen sè. Ou pa fè anyen? Non m pa fè anyen franchman. Di m byen, ou ante? E lakay ki ougan w t ale ki ba w tout manti sa yo konsa? Mwen pa konn non ougan. Men, yo te ban m kèk enfòmasyon epi m te rive jwenn yo. M ka ba w enfòmasyon yo, e konsa, m panse w ka rive jwenn yo tou. Ebyen, di m li non. Ou te konte fè yon bagay? Non, m p ap fè anyen, ou mèt jis di m ki moun pou m konnen kiyès ki ba w manti sa yo sou mwen konsa. Ou wè lè w fin desann ti mòn nan? Nan katye 4 lan. Ou wè premye ti wout ou wè a, ou annik rantre ladan l. E nan desann nan. Ou pa bezwen pale, m wè ki kote. Ou konn al la deja? Kòman fè ou gentan di m wè ki kote? Kòman sa? Sa w ap di m konsa sè? Di m si w ante. Kòman sa rele? Paske m pa ka konprann ou. M ap pale avè w avan yè, ou fè m konprann se pa ou menm. Men kounye a ou sot voye dyab ou yo vin emmerde m poutèt yon ti lajan, kounye a w ap di m konsa w pa konn anyen. Ki jan de bagay bagay sa yo ye? Ki jan de bagay yo ye? Franchman, franchman m pa konprann sa k ap pase. M pa konprann non. Non men ok, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M ta swete ou kalm. Ou pa bezwen tan panse ke nèt nan tèt ou, m fè anyen. M pa fè anyen ki mal. Ou mèt poze son, tande. Poze son. M poze m freo. Dakò, ou konnen se ou sèl ke m genyen ki la ansanm avè m, e ou sèl ki kanpe nan avè m nan tout pwoblèm mwen. Ou tande? Dayè, m pa t ap janm fè yon bagay konsa pou m ta lage vye movèzespri dèyè w. Ou konprann? M byen ok freo, men ou pa janm di m anyen non de sa ongan te ba ou fè, ou pa janm di m anyen de sa toujou, sa k pase? M gon ti dam m alèz avè l ki rete nan zòn nan bò la. Tout moun se zanmi. Ou zanmi tout moun. Antouka, mwen mande w eskiz pou sa. Frè w renmen w anpil. Ebyen. Mèsi paske w padone. Wi, m padone. Ok. Humm se ti ougan ti bagay sal sa ke ti ougan sa ki dèyè fè lajan sa yo ki chwazi fè manti sa yo konsa ok m pwal nan boudal m pwal nan boudal map fèl kite an se li kap bezwen divizem ansanm avè Shelo ki bezwen al mete Shelo okouran de sa dakò mwen pwal nan boudal. M ap rive sou li kanmenm. Se sa m bliye m pap di w. Ah m ap swiv, m ap swiv bagay yo. Yo kòman yo sanble ap mache, m ap swiv pou mwen tande. Enben ok. Kòm se kòb la m te pase ba ou, vye espri w la m pa konnen sa k ap mache avè w, di l pa enmède m. Pou l al enmède moun ki lage chay sou do yo, paske mwen menm se nan bò mwen ye. Di l pa enmède m. Se sa mwen ta pral di w lakay ou a, epi m tou kwaze ansanm avèk ou la. Ebyen, kisa w ap fè? Dakò, mèsi, dakò. Ebyen, m prale, demen si Dye ve, m ap pase kote w pou m konn kòman w ye, dakò? Dakò, mwen ale. Ebyen, oke, freo. M ap chache fèy nan bwa pou m geri pitan m yo. Mwen pa konnen ki kot m ap jwenn gerizon sa. Chache fèy nan bwa pou m geri pitan m yo. Kote yo ye, si lwa yo ba yo manje. Ey! Chache fèy gerizon. Se nou m vin chache. O non a Gawou. O non bitasyon. Bò manman, bò papa. Se nou m vin chache. Gerizon sa m pral fè a. Lèt. Se gerizon l ye. Gerizon. Gerizon. Se la pou m te vin wè w. Malfektè sal. Ou pa wè kòman pou te pran lajan nan men frè m nan pou. Hein? On gerizon m pral chèche. Epi se yon vye pawòl sal ou te di ou fè l konnen se mwen k touye sè m nan. A kisa madanm sa vin pale la? Non, ou fè l konnen se mwen k touye manman m. Avè w menm m ap pale. A chwal la ou vle pale? Wi, avè w m ap pale menm. Ki chwal sa? M konnen chwal nan savann yo mare sa. Sa w ap di m nan? Kote sa pawòl sa w ap vin di m nan la? Èske m rekonèt ou madanm? Kote m jwenn ak pawòl la, frè m nan w rale w fè antre anndan vye bagay kay sal w la m tande ki se kay ougan vye bagay mouchwa sal yo. Epi sa avè w m ap pale, m tande w bay pawòl, di se mwen k touye manman m, m touye papa m, anplis ankò m touye sè m nan. Kote w sòti ak pawòl sa yo? Poukisa w di frè m nan sa menm? Madanm, ti madanm, èske m rekonèt ou pou w di m konsa mwen ki touye sè w, frè w? Kote menm pawòl sa yo vin ansanm avè l la? Èske m rekonèt ou? Di m byen non. Demwazèl! Kòmsi ou fè yon valiz lajan sou tèt Ti Mika. Epi e sa ou pran pote ba li? W ap pase Ti Mika nan tenten, ou pran tout lajan w. Ou met nan dèyè pòch ou, w ap byen pase. Epi e sa w pote ba li? Pandan se te sou tèt li ou fè valiz lajan an. Rezon k fè w m ap di w rekonèt mwen, se pawòl la. Oke, ou pa rekonèt mwen, kòman non m fè arive sòti nan bouch ou? Pou di frè m touye manman m, touye papa m, mwen ki fè tout fanmi an dyable, mwen ki touye tout. Kòman sa? Ti madanm, ou poze w non. Ou pa gen anyen pou te di? Trankil ou non, trankil ou non. Ou pa wè kòman pou te pran kòb la? Sa k pòch ou a la fò fèt tande. Pa mache avè ti mouchwa fè gagòt. Ki sa? Atansyon! Gen lè panse grimas sa yo w ap fè m ap vin pran w la. Di m non. Ou konn sa k pase? Si w pa pote valè kòb pou pote ba li a, e avè m w ap jwenn tande. Sèl sa m ap di w, veye zo w, veye lòt la. Eben oke, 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 ou mèt ale. Ou mèt ale. W ap mache chèche ti fèy pou al fè mazanza, vye bagay sal nan la. Ou wè si w konn bout, ou wè pawòl sa w di a? Chèche pou defèt pawòl sa w di a, oke? Retire pawòl sa w di a nan bouch ou e retire l nan tèt frè m nan. Ti jenn fanm! Sa m wè nan bouda w la? Chache rezilta tande. Kisa w wè k nan bouda m? Pa vin takinen m. Kisa w wè k nan bouda m? Si w takinen m, w ap jwenn wi. Bòkò bout, vye bòkò bout kòd, vye bagay malfektè. Retire pawòl sa w di an tande. Sa w di frè m nan. Retire yo. Ti fanm. Ti fanm. Talè. Ti fanm. Grimas sa w ap choute sou mwen. Genlè panse m santi m ta fout mesye yon sèl kalòt mesye. Se mwen rele ti ougan, yo rele ti ougan. Ou poko janm konnen sou kiyès ou ye la tou. Ou poko konnen sou kiyès. Ti ougan GPT a, se li. Sa m di w. M ap pran ak vye mouchwa sa. Konnen ou poko konnen ki fanm m ye. Kisa sa w ye? Sa w ye? Sa w ye? Sa m ye kou m kòmanse pa sou kèk kalòt. Kote w sot? Ok. Ou ka ban m yon ti esplikasyon poukisa w ba frè m nan pawòl sa yo? Bon. Kounye a, ak tout m fin bay Mika kòb sa, epi pou l stil toujou lage dyab li ap swiv mwen toujou. M konn kisa m pral fè. M pral pou li. O nwa Garou. Gade mesye, m ap pale avè w mesye, m ap pale avè w. Kote w ye? Ti jenn fanm sa kap fè derespektan ansanm avè m lan. M ap pale avè w mesye, gade yon istwa, mesye m ap pale avè w. Men ni wi, gade byen pou w wè. Li teke m. Gade mesye, mesye, pa pa mesye, pawòl la w bay la de fèt sou moun, foli ougan. M pa pwomèt ou l. Sa k lage nan bouda w la, m gentan konnen deja. Pa fò gade, wè mwen menm, pou m pa fè w panche tankou Satan. Depi se yon chen k pase, fò w kouche ansanm avè l. O non Dama, kote w ye? O non bitasyon m nan lakou, ba manman, ba papa. Pou derespektan sa k fèt la. M ba w delè 3 jou. 3 jou m ba ou. Pou m wè jenn fanm sa nan lari a. Zonbi sa t lage nan mouda l la tou. Kouri pran l pi rapid pou mwen toujou. Mache prese! 3 jou sa m bay la mwen menm pou m yon bagay mwen menm pou m fè jenn ti jenn fanm sa kite frekan. Se mwen yo rele ti jan ti gangan je pete a. M ap chache fèy nan bwa pou m al geri pitan m yo. Hey! Agawou kote w ye Agawou? Oh mètrès Kala kote w ye? Pase wè ti jenn fanm lan pou mwen tanpri. Pou sa y fè m lan, derespektan sa y fè m lan. M ap fè y peye djòl li. Oh nan savann nan. Savann dezole kote w ye? Mache prese. Ti jenn fanm sa fè derespektan sa avè m. M pa fè y peye sa. Poukisa w fè m sa sa? W ap vin la, menm yon teksto w pa kite pou mwen. Se rete m rete m wè anndan. Ou fè m sote wi. Kòman w fè gen tèt di konsa? Kòman sa? M konnen m te kwè m di w retire kò w nan sa w ye a. Nan kisa? Ou menm arive al lakay bòkò, bòkò ba w tout verite, w prefere fè kòlè sou li. M ap di w yon ti bagay trè byen. Ou wè Lanlann? Lanlann tiye manman l, li tiye papa l, e li arive tiye Roz la. Ou pa janm wè se Lanlann k ap fè tout bagay sa yo? Tande, tande, tande. Stop! Ou di m al ka ougan. Kiyès ki di m al ka ougan? M pa kwè Lanlann ki t ap di yon bagay konsa. Mwen sonje m di w retire kò w nan sa w ye a. Men m pa konprann sa w ap di m yo. Epitou, ret nan wòl ou tande. Gen de bagay ou pa sipoze antre ladan l. Bagay sa yo, ret nan wòl ou tande. Mwen ap antre nan 5 mèt 50 mwen m p ap pran l nan men w. Menm si m se mennaj ou, gen de bagay pou w respekte. Gen de bagay ou pa sipoze kouri antre nan yo tande. Sèl sa m ka di w. Anben ok. Men demwazèl, m te ba w regle yon misyon pou mwen. Nou te ba w touye Ti Mika, men nou pa te di w pou te lage zonbi Ti Mika. Se pandan m ap vini an la, mwen pral lakay mwen, avèk kiyès mwen rankontre? Ak zonbi Ti Mika. Men kòman w fè lage zonbi Ti Mika? Ban m di w byen, ou te ban m misyon pou m te tiye Ti Mika, men ou pa t ban m misyon pou m te kenbe zonbi Ti Mika pou ou. E anplis, kote w jwenn bagay sa w ap vin di la? Sa w ap ri? Pi devan aprè. Ban m di w. Ou wè jan m ye ansanm avèk ou? Ou wè jan m alèz ansanm avèk ou? Bat pou m pa mete fen nan relasyon sa. Paske m pa ka konprann sa. M pa ka konprann fason ke w vin ye ansanm avè m. W ap vin lakay mwen san ke m pa okouran. W ap antre nan yon seri de bagay ou pa sipoze antre. W wè bagay Wozna, Lanlann, sè m, ou wè. Pa antre nan bagay sa w tande silvouplè. Si w bezwen relasyon an rive pi lwen, pa pale m, pa antre nan bagay sa yo. Rann mwen sèvis lan. Bagay w ap vin di, sesi, sela, nan kisa w. Ou genlè Rigolo ap vin ban m rezon. Lè w vin konprann se Nannan ki tiye pwòp sè l, ki tiye pwòp manman l, pwòp papa l, w ap konprann. Sara, arèt! Kote w jwenn bagay sa w ap vin di m la? Kòman Nannan tiye manman m, Nannan tiye? Bagay sa m pa di w pa pou ou. Antre nan bagay ki konsène w tande silvouplè. Ban m tèt mwen. E apèn m sot rankontre avè zonbi Ti Mika la wi. Men kòman m fè rankontre avè l? Paske touye m te bò touye l. M pa t ba w misyon pou te lage zonbi a. Ok. M tande sa w di m nan wi. M ka ede w jere sa. Men, ou konnen bagay yo se lajan ki fè yo. Ou te ban m kòb pou m te tiye Ti Mika. Kounye a la, ou konnen fò w ta ban m yon lòt ti kòb ankò. Epi, m ap fè w jwenn solisyon ak zonbi yo. Kòman sa ankò? Bon nou te peye w pou te regle misyon an. Nou peye w deja, kounye a pou nou ba w yon lòt kòb ankò? E, rektifikasyon. Ou te peye m pou m te tiye Ti Mika. Ou pa t peye m pou m te pran zonbi Ti Mika pou m te mete l yon kote. Ebyen dakò. Si w pa konn verite a jodi, w ap konn li demen. M ba ou l, ou pa kenbe l. Sara, m ap redi w sa ankò. Antre nan bagay ki konsène w. Pa antre nan 5 mèt 50 mwen. Silteplè, stop ansanm avèk bagay sa yo. Bagay sa pa regade w. Tanpri, rann mwen sèvis la. Ta! M ap mete fen nan relasyon an, tande. Dat m tou santi m pa alèz deja. M tou gentan santi m pa konfòtab nan relasyon an. Ban m tèt mwen silteplè. Antre nan bagay ki konsène w tande. Silteplè, rann mwen sèvis la. M santi w inosan anpil wi. Inosan nan kisa? De kisa w vle pale menm? Pale klè ansanm avè m. M pa konprann sa w ap di m yo. Pale klè ansanm avè m. M pa konprann. M pale avè w deja wi. M ba w tout verite yo deja wi. Pa gen pwoblèm. M ap rele w nan telefòn, m ap ba w lè pou w vin chèche kòb la lakay la. Ou ka mete zonbi a yon kote paske m p ap ka sipòte bagay sa yo. Ebyen oke. Ebyen dakò. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ok, m pa rete non. Dakò. Ok. Gad yon tenten mesye. Kounye a, Ti Mika pa mouri, egare a di m li sot kwaze a zonbi Mika. Ebyen oke cheri, ou te ban mwen lajan pou m te tiye Mika. M gentan tiye Mika, m ap tann lòt lajan an, epi pou m mare zonbi Mika pou ou. M ap tann ou cheri. Sara! Ret nan trankil, ok? Ret nan trankil. Pa pale m de bagay sa. Di m non, sa k fè w vin la? Paske m pa t gen randevou ansanm avèk ou jodi an. Ou pa t di m ou t ap vin la. M p ap di w anyen ankò. M ka rantre? E pou sa w te vin la? Se pou te ka di m rete kò m nan sa m ye a, se sa? Ya. Men, pran direksyon pòt la. Paske m pa t gen randevou ansanm avè w. M pa konprann, m vin pa ka konprann. Pran direksyon pòt la, silvouplè. Ou pa parèt sou mwen ou pa menm salye m. Olye w ta salye m e sote ou fè m sote poukisa? De ki salye m te ye ansanm avèk ou? On bagay m fin pale avè w, m parèt m vini m ba w sa m gen pou m ba ou a. Pou dyab ou a stil toujou nan kò m toujou. Woy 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 Bon kote m jwenn dyab sa sè m? Franchman m pa renmen sa w di non. Tonton ti sen kote w jwenn dyab sa? E moun sa ki toujou ap pale nan zòrèy mwen peche m tande sa m gen pou m tande yo kisa l ye pou ou? Bezwen konnen èske mwen menm ki ansanm avè Sara oubyen se Lanlan? Pase tout sa k ap pase anndan kay la, fòk li mache al di Sara sa. Lanlan p ap kite non mesye, Lanlan p ap, m pa konn sa m fè avè ti, Lanlan p ap kite, Lanlan p ap kite. M pa konn sa m fè avè tifi sa menm non mesye. Kot sa l te bezwen al di Sara la menm? Sa Sara te bezwen konn nan bagay sa? Mwen menm avè Lanlan genlè, mwen m pa ka konprann kòman m ap fè ansanm avè Lanlan. Pou chak jou pou m ta nan diskisyon ansanm avèk li. E tan ti bouch li dous. Kounye a w ap pale ansanm avè l, kounye a li gentan fè w dous, li gentan fè w obeyi. Men la, se twòp atò. Waw. Ah, bon sa m konnen, sa m konnen de bagay sa w ap di m nan? Hein? Se ou t konn si w gen yon kòkòda avèk yon moun, ok sè m. Kisa w ap regle, kisa w ap regle ou pa di m? Di m, mete m alèz nan tout sa w ap regle yo. Mete m alèz. Gen dwa se kèk dyab w al lakay ou al pran kondisyon ki toujou ap anmègde w konsa, paske mwen m pa gen dyab mwen menm. M pa gen dyab. Ok freo. Jodi a, m chwazi mete w alèz. Kifè tout jounen, m vini ap plede poze w kesyon negatif yo, se Lanlan ak tout frè l la ki te rive sou mwen, yo vin ofri m yon kòb pou m te tiye w.